a rive pou demachè sa yo al travay pou yo fè kòb. Mwen menm m ap tou di nou sa si n pa t konn sa m di n sa. M s on biznisman. M fè biznis. Ou wè espas m genyen an? Si yon bòkò vle vin lwe l nan men m pou fè yon seremoni vodou, m ap lwe w li. Ban m lajan m. Danse dans ou, fè kout bagèt ou jiskaske m pa nan dans avè w, e lajan m bezwen. M ap di w sa jodi a. M panse nou ka fè yon vizit anlè a. Konstriksyon m fè anlè a la, m pa gen èd blan, m pa gen èd leta, m pa pran prè labank, sa kòb mwen m fè l. Mesye! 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 Demachè sa yo, demachè sa yo, pou pèp la tolere demachè sa yo toujou? Pou pèp la pa rele chalbari dè demachè sa yo? Pou pèp la kwaze bra l ap tolere demachè sa yo toujou? Pou nonm kanpe nan figi on pèp, kanpe sou chè pou l ap di. Se nan fwon m. Mwen konstwi, sa w wè m konstwi anlè a. Li gen otèl ladan l, gen pisin. Tankou nou menm nou, m pa la. Fidèl yo, m pa la. Nou pa al nan otèl? Ah e! Kiyès nou? M pa ladan l, nou ka ale. Olye n fè nèg la al depanse lajan lòt kote, di l pastè la gen kote. M ap mennen w. Y ale. Men alon pèp dosil papa. Yo pwofite de inyorans pèp la. Gen nèg k ap jwe e lè a rive m vle nou konprann sa o non de levanjil. Gen de aspè de legliz tande. Gen de aspè de legliz. Gen legliz enstitisyonèl. Gen legliz antrepriz. E m pral fè yon sitasyon la, w ap ka konprann ki legliz ki antrepriz la, ki legliz enstitisyonèl la. Legliz antrepriz la li menm se yon sèl grenn moun ki chèf. Legliz antrepriz la, se son sèl moun ki konn gou lajan. Son sèl moun ki ka manje. Son sèl moun ki ka woule machin paske li gen nan men l yon antrepriz. E legliz antrepriz la, tout papye l fèt sou non on sèl moun. Al mande mesye chèf legliz yo sou ki non papye a fèt. Selon lekti papye a l fè, w ap wè si son enstitisyon, w ap wè si son antrepriz. Sa pa gen plezantri nan sa, paske lè a rive, yo mete rach la nan pye bwa a deja, pa gen diskisyon nan sa. Yon nonm pa ta ka pran legliz yon byen kominotè pou l met non l sou tout papye, li gen yon kou l ap pote. Se yon byen kominotè li ye. Se pou tout papye yo fèt o non de la kominote. Kot ba nou te lekòl, kot ba nou pa ka konprann nan la? Pou nonm pran yon papye, li met tout siyati l, tout afè l sou non pa l. A non, li pa legliz. Li se yon antre. Mesye, nou te lekòl, mesye. Nou fè filozofi. Nou nan inivèsite, mesye. Gen de salton nou m pa fè nan figi nou. Yo pa ka fè l nan menm figi abitan. Menm abitan k pa vin lavil, k ret nan mòn, yo pa ka fè l sa. Bon, nou te lekòl, mesye, pou n dakò yon bagay konsa. A, mesye. Etidyan k ap etidye nan seminè yo, m mande nou silvouplè pou n swiv yon lòt ray. Ray sa pa swiv li pran legliz kòm byen nou legliz pa ka byen nou ou bezwen fon byen fon boulanje ou bezwen fon byen fon famasi pou fanmiw vin bwote medikaman pa pil pou fanmiw vin bwote sewòm pa pil.